Ki pawòl pou di yon ti fanm ki toujou ap plede gade w, koupe w kout je, etc. Baz, m jwenn anpil nèg poze m kesyon sa nan kòmantè yo. Men jodi a m deside vin a videyo a men pran san w gade l paske depi w la, depi w ap swiv King Love. Kesyon pou yon ti fanm ap plede gade w, ou anvi di l yon grenn pawòl ou pa konn sa pou w di l la frè. Yow, bagay konsa pap egziste pou ou man. Se just aplike prensip ak pawòl m ba ou yo man. Garanti w se rezilta pozitif w ap jwenn alèz alèz san pwoblèm man. Pa bliye mesye, toujou poze kesyon nan kòmantè yo man. Si n gen bagay sekrè se Instagram li ye, just monte sou Instagram nan abòne epi ekri m. Di m ki pwoblèm ou genyen m ap ba w solisyon alèz alèz man. Paske se la m resevwa tout kesyon sekrè yo. Si w poko abòne fè sa kounya, aktive ti klòch la retire l sou pèsonalize mete l sou tout. YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man, like videyo a, pataje l etc. Ann ale rapid rapid. Premye bagay ou sipoze konnen man, avan ke m ba w pawòl pou w di ti fanm sa ki toujou ap pede gade w, ki toujou ap koupe w kout je a baz, yow, se pa janm vire tèt ou o premye rega man. Premye rega ti fanm nan te ba ou, zye w al tonbe nan zye l la, se li menm ki pou vire tèt li an premye. Lòt rega yo ka toujou vire, ou ka toujou fè sa w vle, ou ka toujou jere biznis ou etc. Men nan premye rega la man, yow, se li k pou vire tèt li avan oubyen se li k pou bese tèt li avan, men depi ou menm rete cool, pa al bat kò w, ou konprann, ou wè ti fanm nan ap gade w, ou kòmanse bat kò w, kòmanse pouse kò w, pakèt detay tankou ti bouk kabrit savann. Otomatikman ke w fè sa frè m p ap ba w manti w ap parèt kòm yon nèg ki fèb. Koz depi w wè ti fanm nan ap gade w baz, rezon an se paske kèlke pa gon bagay nan ou ki atire l, swa aparans ou, vibe ou oubyen jan w pale etc. Dezyèm eleman ki enpòtan pou konnen man, fanm nan pa ka fè anyen ke sa. Se sèlman gade l ka gade w, li ka voye sinyal ba ou man, ou menm ou pa gen ni de ni twa bagay pou fè, se ou k gen dwa pou fè premye pa man. Se just di tèt ou anyen pa ka rive w baz, konprann, epi apwoche ti fanm nan san ezite baz, gade l fiks nan zye, konprann, ou pa bezwen ap tranble. Si ke ou pa gen abitid la man, se pratik pou fè, au fur et à mesure ke w ap pratike w ap vin alèz a rive yon lè man. Just rive sou ti fanm nan, gade l fiks nan zye epi di l yon bagay konsa: Hello demoiselle, ça va? Se sûr ke l ap di w li anfòm e ou menm, epi ou menm ou ka just kontinye pou di l. Ou konnen ke fò w pridan a zye w anpil, koz ou sèlman gade m, dòmi manke pran m tèlman m santi m gentan prèske damou wi. Yow, lòske w fin di l ti pawòl sa man, fè kòmsi w ap souri tou piti, m garanti w manzè ap souri man. Yow, manzè ap menm pete yon ekla ri baz, paske l pa t panse si se yon pawòl konsa w t ap vin di l man. Se sûr ke li gen dwa ba w yon repons kèlkonk, li ka di w ok, oubyen l ka di w dakò, oubyen l ka di w li p ap gade w ankò, whatever sa l ta di w la man, m pa konnen. Konprann, w ap reponn an fonksyon de sa l ta di w la. Si l di w li p ap gade w ankò pou l pa ba w pwoblèm bagay sa yo, ou ka just di, non, non, sa fè m byen e m gentan imajine anpil bagay. Yow, non sèlman w di l lòske l gade w sa fè w byen e w gentan imajine anpil bagay, lòske w di l sa, manzè ap gentan panse kèt, kisa w ap imajine konsa? L ap vle konn kisa w ap imajine, l ap mande w kisa. Entèlijamman, lòske w di l ou gentan imajine anpil bagay la, man, sa se yon mistè ke w kreye pou fè fanm nan anvi konn plis de ou, man. Èvè jan ke l ta mande w kisa w ap imajine a, man, ou ka just di l, pita m a di w tande, an pasan m se John e ou menm kòman w rele? Yeah, man, ou just di manzè pita w ap di l, man, e lòske w fin di l pita w ap di l la, m p ap ba w manti, manzè ap gentan panse kèt, ki bò l pral wè w? Lòske l konnen l p ap wè w ankò, man, li p ap fè ni de ni twa lide ki pale ansanm avè w nan telefòn, l ap gentan santi sa frè m, li p ap konfime l men l ap santi l. Konprann? Epi w di l ou se John e li menm kòman l rele, bagay sa yo, fè konesans avè l, etc. Man. Otomatikman ke w fin fè konesans avè l, mande l kote l rete, bagay sa yo, pran yon ti tan tou piti ap pale avè l, pa fè twòp tan kòm etan premye rankont, pa al fè pil tan nan kenbe moun nan nan pil literati, etc. Sa yo, vibe sa yo pa atiran frè m. Otomatikman ke w fin fè sa, jan m di w la man, lonje telefòn ou ba li baz. San ezite, m garanti w di l se enpòtan pou n pale, epi lonje telefòn nan ba li, l ap met nimewo w la alèz alèz. Fè sa, m garanti w, pran kouraj ou, met enèji w deyò, kanpe tankou gason man. Pa fè bagay kòmsi bagay mòlòlò. Yow, e pa sa ke m vle di man. Se just fè bagay yo, konprann lòske m di rete cool lè w ap fè l la, e pa rete tèt bese, do bosi, bagay sa yo, non. Ou just kanpe jan w te ye, poze w, fè tout bagay jan m di w la, m garanti w se rezilta pozitif w ap jwenn frè. Mesye, m pa vle al twò long a videyo sa men se yon ti videyo m te kouri pot pou nou tou piti, ou menm ki enterese avèk lòt bagay, malè pi rèd toujou baz. Ou apwoche nenpòt ti fanm li a, e sesi nenpòt kote li a baz, ou p ap jwenn yon lòt kote ke nan liv sa w ap gade a la ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa a man. Gade, ou wè liv sa, m pa ka pale man. Tèlman gen bagay malè ladann. Ou menm ki enterese pou achte l, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la, ekri m sou WhatsApp, di m se liv la w bezwen, m ap jere w alèz alèz san pwoblèm.